Priyè pou ide m yo. Papa m ki nan syèl la, jodi a mwen rekonèt mwen gen yon pwoblèm. Anpil nan ide m yo pa fè w plezi. Mwen konfese ide sa yo kòm peche. M ap sipliye w pou w padone m nan non Jezi. Jodi a mwen etidye sou ki kalite ide ki fè w plezi. Mwen pran yon desizyon pou m panse sou bagay konsa. Ede m kaptire tout ide m yo pou m fè yo obeyi avèk ou, pou netwaye yo. Apre sa, pou m prezante yo ba ou kòm yon kado. Mwen dedye panse m ak kè m ba ou, pou panse m yo kapab sanble avèk panse pa ou yo. Mèsi, Papa, nan presye non Jezi. Amèn.